sa twò bon, manman, sa te manke m anpil. Ah bon, sa fè lontan. Sa fè lontan m pa fè jan de bagay sa yo menm. Sèlman manmi la pa vini. Sa va, Snood? Talè. Ou wè l sòti? Sa k sòti an? W ap fè womans epi w ap mande si l sòti. Cheri, se pa womans. M jis ap monte la, m wè l, l ap fwote zye l, on dirè ke l gen yon bagay ki tonbe nan zye l epi m t ap. An, ou kole sou li konsa epi w di konsa? Non, bon, ou gentan pale w deja demwazèl, e de pay ki tonbe l retire l met youn. Kole konsa? Oh wi. Cheri kisa? Cheri. M pale avè w klè, m di w se jis pase m ap pase, deja ou konnen, ou konn stil mwen deja. Ah, w ap retire yon pay epi w kole sou demwazèl la konsa? Cheri, ah, sa di nan zye m de kijan w te vle m kanpe, ah. Cheri, bebe, Kelly. Ou gen de fanm, kisa w ye? Ou pa nan travay, e pa okipe w okipe fanm konsa. Di m kisa, ki kijan w santi w? Men bebe, m te pale avè w, m te di w m gen madanm, m te di w m gen madanm. M bouke, oswa w ret avè m, oswa ou ret a fanm ou an. Chwa a nan men w wi. Sa vle di ou pa ka alèz? Depi lè m t ap koutize w, m pa di w m gen madanm? Alèz kisa? Alèz kisa? Pou kisa? Ki madanm ou te di m gen? What the fuck gen madanm? M pa ka gen yon lòt nèg tou mwen menm? Che, bon, ou gen mennaj ou, kisa m di w? Ou gen mennaj ou, m pa di w anyen. Men cheri, m pa ba l tan. M pa ba l tan, se ou menm m bay tout tan m. M pa ba w tout tan m mwen menm? Kote l? Gad nan kisa w mete m a madanm mwen. Kiyès ki mete w avè l? Wi. Dous ou k mete w la, oswa mwen menm? Dous mwen. Bon, konn sa m di a cheri. Ben ok. Ben ok, mwen m pap ka fè anyen. M ap oblije ta nou tou lè de mwen, m pa ka. M pa dakò non, w ap chwazi l oswa mwen menm. Si gen pou chwazi. Chwazi l. Ou gen mennaj ou, m gen mennaj mwen. Sterline. Sterline. Ou toujou distrè ou menm? Oh chéri, sa ka fèt? Sa va? Sa va. Wi chéri, depi inèdtan m ap tann ou, m pa ka jwenn ou, gade ti pousyè nan cheve ou. Sa ka fèt? Ou konnen, fò m toujou mete m sexy pou m ka vin kot mennaj mwen. Ah, bon mwen ti wès. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Èske sa ka fèt menm ou manje? Manje wi, ou menm. Ou konnen, afè sexy ou konn bagay yo. Apre sa pou tout bagay al mache talè. Trè byen. Ah, m konnen w renmen sa. M konnen w renmen sa. Apre sa, sa n ap fè menm? Bon, cheri, ou gen madanm, pa vre? E mwen menm, kòman w fè jere m pandan ke w gen mennaj? Ou pa menm bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, paske se ou m ap jere. Ou konprann sa m di w la? M tèlman se ou m ap jere, m vle envesti san m, m vle envesti kè m avè w. Paske m love ou. Ou wè sa m di w la, cheri? M love ou. Sa vle di m renmen w anpil. Cheri, m ta renmen w pwouve m ke w renmen m tout bon. Cheri, m tèlman renmen w, m pral moutre w tèlman m renmen w kòman sa ye. Cheri, m vle ba w kè m, m vle ba w nanm mwen, cheri. Cheri, men madanm. Cheri, pandan m al nan jèn nan. Ki kote l ye la? Ann ale mwen. Mesye o, ti vèmin sa toujou la pou l gate feeling moun. Lage m papa, m di w lage m. Lage m bòs. Lage kòlèt mwen. Kisa pou mwen, ki sa pou m lage kòlèt ou a? Ou bagay legliz tifi a ap esplike m kounya la. Ki bagay legliz? Sa w ajenou devan pye m tou di m konsa ou bagay legliz? Ou pa t tande sa m te di l la? Ou pa t tande sa m te di l la tou? Ou toujou ap fè pakèt bagay la fini pou te ka fè. M pa fè bagay sa ankò. Tenten an sot gate sanm la wi. Li gate sanm la m pat janm panse se sa tap rive. M santi m pa byen la, m santi m tris la. M al gad kote Emson ye. Ti grimèl. Ah, sa m te sou moto avè w la. Ti grimèl bouda e senti bouda 40 lan. Ah, w ap sou mwen, monchè. Yo, bèl ti grimèl sa bèl. Yo, lè m di w sa menm, tout tòk sou mwen sa, mwen, bagay malè nèt. Oh, patnè dèyè a fè tòk tou wi menn. Ah, yo, ah wi, chè, w ap kraze bagay la nan men mwen. Ou konnen mwen k ap pou. Ou menm. Ou pa kwè nan mwen? Ou pa nan level sa. Oh, sa fè mwen, ou konn sa, patnè. Fò m bay li kanmenm. Oh, kou pa menm. Mesye, m ap fè kòm pou nou. Oh, maestro pa m. Bay nèg yo, sa k ap fèt? Kale kò w. Hein, ak pase. M te vle prezante nou la antanke kolòn. frè, se konsa m tèlman renmen l. Bay, bro, enpòtan, enpòtan. Yo, yo, yo. Anpil, mesye, poutèt sa. Wè, poutèt sa m prese. Alò, gen bagay nan men w, non, se bon. Depi w wè m prese. Mesye, aplodi, aplodi. Ey, medam, sa k gen la menm? M wè nou vin la n ap bay, sa k gen menm? Mwen vle konnen, fanm sa l avè l la, kisa l ye, èske se sè l, paske m ka pa panse fanmi l ye. Sèl ki te blòdè. Tèlman blòdè. M te wè sa. Ban m esplikasyon sa. Esplikasyon ki sa? Sa mari m ap fè avè w. M te wè sa. M pa wè sa ki idantifye mari non. Bon, nou menm, moun Pòtoprens sa yo, bon, sa pa yon ti bouzen nou ye la. Ou wè mari m nan, medam, tanpri, oh, tanpri nou non, medam. Kontwole sa w ap di. Kontwole sa w ap di. M ap tande w Vèmin. Mwen m te la, m pa la. Vèmin. Pale nou menm, ou poko se gason la, konn tout sa w fè a la. Tout sa anba yo, pale. Pale. Ou jis fè m avèk yon demwazèl, se sa ou, e yon demwazèl ou wè, mwen jis fè m avèk yon moun. Kòman w fè pou di sa m fè tout bagay? Ok. Ou dwe fè m avèk yon moun. Mwen renmen sa. Ale, li pa mari w. Mari m ye. Non, pa mari w, se mari m. Bon, l mari w pa te chita lakay ou pou te veye l. Non cheri, ou menm ki enpav bebe. Fò n fè bagay la nòmal. P ap bon konsa. Kòman e mari w la? Kòman e mari w la? Wi, mari m. M se sèl madanm li. Talè, m pa konprann non. Non cheri, sa w wè a pa sa non cheri. Pitit mwen nan vant mwen pa pou okipe l. Non, non, e pa anyen. M pa konprann, m pa konprann sa k pase la menm non. Pitit mwen an, èske w pa pou okipe l pou sa w ap fè sa? Non, e pa.